Malgre sitiyasyon akablant nou wè k ap pase lan peyi an la, gen de moun konsekan k toujou rete. E moun sa yo ka panse se dans les hauteurs de Pétion-Ville w ap jwenn yo. Non, e pa la yo ye non. Yo atè a la, sou Channmas la. Moun ki gen vèb, moun ki konprann sitiyasyon peyi yo, moun ki pa vle asepte sa k ap pase la kòm yon reyalite. Alòs, nou menm nou retire blouz lan sou nou. Se yon chwa nou fè pou nou desann atè a olye ke nou chita dèyè biwo nou oubyen nan machin nou n ap friz. Paske nou se yon entèlektyèl, nou desann atè a paske nou vle reflete sa vrèman reyalite peyi Dayiti ye aktyèlman la. Kote ke ou gen yon gouvènman d'une part ki kenbe peyi a an otaj, epi ou gen gang ame yo tou ki kenbe peyi a an otaj. Men gang ame yo, èske se pa reziltant de gouvènans, movè gouvènans peyi a? Kote ti mesye sa yo, yo menm tou, yo pa ka leve maten an la, pou yo te di ke nou pral manje alèz, nou pral bwè dlo potab alèz, nou pral gen kouran alèz. Nou pa vin defann gang, men n ap eseye konprann sa k ap pase nan peyi a. Reziltant oubyen rezilta de politik, de movèz politik. Alòs nou vin di nèg sa yo, nou menm, nou pa vin fè yon bagay sipèfisyèl. Nou vin reflete reyalite a jan n wè l la, se konsa n ap bay li. Alòs nou desann atè a la sou Channmas, nou vin bay militan, ansyen militan oubyen militan Channmas yo pale. Ann tande, ann tande, ouvè zòrèy nou, epi ouvè lespri nou tou pou nou tande sa y ap di a. Paske anpil moun nan peyi Dayiti, se tande yo tande, men yo pa koute. Di nou, kòman kondisyon de vi an ye pou nou? Paske nou konnen manje se yon liks, epi nou gen yon ensekirite tou k ap bat nou nan peyi a. Eksplike nou, ou menm antanke yon jèn gason k ap viv nan peyi l, yon moun k ap goumen pou peyi l chanje, eksplike nou kòman kondisyon de vi an ye pou ou. Bon, sur le plan social, nous mourons tous. La raison pour laquelle, lè nou fè plizyè analiz, nou wè ke nou menm kòm jèn k ap viv anndan sosyete an, nou wè se yon sosyete ki an dekadans, kote ke nou wè ke n ap viv nan yon jeng. Pou ki rezon? Kòman w imajine w, antanke jèn, mwen anndan peyi m, yon plat manje se liks li ye. Ou konprann? E nou goumen pou nou pa t viv nan sitiyasyon enfra-imèn sa, sitiyasyon dezastrez ke nou retwouve nou jounen jodi a. Men, nou gen yon sèl ideyoloji, nou p ap kenbe zam. Paske zam nou, se djòl nou k zam nou. Nou p ap antre nan gang. Lè nou wè yon peyi kote ke lajenès prèske mete ajenou, pou ki rezon? Poutèt yon ti djòb, pa egzanp. Men nou menm nou p ap travay. Lè nou wè yon peyi kote ke yo di jèn nan, se batay pou l batay, pou l chanje kondisyon vi l, lè w ap batay, ou wè kondisyon de vi w pa janm chanje. La, nou akize moun ki di konsa ke yo se lidè yo. Kòm mwen menm se mwen ki lidè tèt mwen. Lè nou wè kòmsi yon nèg w ap viv avèk mwens ke yon dola nan pòch ou pa jou. Yon plat aleken se liks li ye. Dans les jours à venir, ou ka wè ke w achte yon manje, yo rale zam sou ou, yo pran l nan men w. Paske sosyalman, nèg yo tiye nou sosyalman. Kisa pou nou fè? N ap kanpe goumen pou n chanje kondisyon de vi nou. San papa, san manman, nou bezwen yon konsyans nasyonal. Pandan w pale de yon plat manje, konbyen yon plat aleken ka vann kounye a? Jounen jodi a, ou bezwen 100 goud pou achte yon aleken. Aleken an se sa y ap pote sou tèt lan? Sa wi, yon chen janbe pa egzanp. Yon chen janbe, ou bezwen 100 goud pou achte l. Pandansetan se 2 kiyè yo ba ou. Men lè w achte l pou 100 goud lan, gen lòt nèg ki pa ka manje. Ou wè l ap gade w. Yon plat aleken oblije pou n manje avèk 3, 4 nèg k ap batay. Pou ki rezon nou te batay? Non. Nou pa t batay pou sa. Se nèg yo ki vini avèk yon sistèm kote ke yo redwi nou an esklavaj jis pou nou menm, pou nou pa avanse vè lavan. Lè ou wè kòman fenomèn ensekirite an li ap evolye an Ayiti. Non, li pa bon. Lè nou wè kòman geto yo gangsterize, kiyès ki gangsterize l? Se menm moun ki di konsa ke se yo ki gen kontwòl komès lan, paske se gran nèg ki gen kontwòl komès, avèk akolit yo, tchoul enperyalis yo. Kounye a, ou wè ke fenomèn ensekirite an l ap ravaje, li kreye yon psikoz de pè lakay tout sitwayen ayisyèn nan. Jounen jodi an la, nou tout nou konnen sa k sekirite. Se eta despri li ye. D'une personne qui se sent tranquille et confiante, c'est aussi l'absence d'inquiétude et la sûreté de tous ceux qui se croient à l'abri du danger. Kounye a, se nan kontèks sa mwen di w konsa ke fòk gen yon soulèvman jeneral pou nou kapab fè revolisyon an. Il faudrait une révolution, paske lè w wè revolisyon, ou wè chanjman. Si nou pa kanpe goumen, lamizè ap ban n gòl nan bòl nou. Nou wè anpil nèg, anpil nèg nan peyi an, yo gen yon sèl diskou. Diskou yo genyen, o, se pou yo chanje peyi manti. Nèg sa yo, y ap batay pou yo chanje kondisyon vi pa yo, madanm yo, pitit yo. Epi nou menm, n ap toujou redui nan kras, nan mizè, nan povrete, nan yon sitiyasyon dezastrez. Nou menm nou di non, se nan batay nou kwè, batay pou nou batay, pou nou libere pèp nou an esklavaj. Mèsi. Pa rapò avèk sitiyasyon dezastrez kote popilasyon ayisyèn nan ap viv. E nou di kote jodi a yon plat manje se yon balon dò ke l ye. E nou toujou di l, se machin nan ki douko. E jodi a, nou te gen asavwa ki se SDP, lè m di SDP ki se sansi devastè piyajè. Nou te gen André Michel ki te kanpe ki te di sou Martelly men konbyen galon lwil la te ye. Sou Jovenel men konbyen ke l te ye. E jodi a, sou twazyèm vèsyon phtk a men konbyen ke l ye. E jodi a, pou yon moun achte yon ti mamit diri, w ap bezwen 110 goud pou w achte yon ti mamit diri. André Michel pa oze pou l di anyen. E jodi a, pou moun peye yon kous machin la, de Kafou Ayopò, w ap bezwen 50 goud. André Michel pa di anyen. E jodi a, André Michel te di malere malerèz pa lan fèt, e jodi a nou wè kote l al chita l al bwè lan mitan milat yo. Sa k fè ke mwen menm mwen fyè di fè ke yon milat bat André Michel. E jodi a m wè yo te lapide m sou tout rezo yo pa rapò avèk sa ke m te di. M fyè paske m resi wè yon milat ki nasyonalis. Paske jodi yon nèg ki t ap goumen pou popilasyon ayisyèn nan, k al chita k ap bwè pli de konbyen kòb ameriken, pandansetan pèp la ap viv lan vilnerabilite, pèp la pa ka manje. Li nòmal Gen yon milat ki konprann nesesite, paske misye te pran pòz li pou yon kouvèti kote ke li t ap goumen pou moun ki pi vilnerab yo, pandansetan se afè pa l ke l t ap jere. E jodi a nou di nou prale jiskobou, ke nou p ap fè bak, paske nou di nèg sa yo, se machin nan ki douko, se menm motè a ki sou li. Paske lè nou pran André Michel, misye te fè 2004 wi, misye te nan GNB kont Jean Bertrand Aristide, li te gen yon pwojè de sosyete wi. Yo te parèt avèk sa yo te asavwa sa yo te rele nouvo kontra sosyal, nouvo kontra sosyal kote l? Jodi a nou wè moun yo toujou nan grangou, moun yo toujou vilnerab, moun yo toujou pa ka peye kay, moun yo toujou pa ka met pitit yo lekòl wi, moun yo toujou pa ka al lopital wi. E jodi a nou di André Michel, nou di André Michel nou konprann nesesite fòk peyi a chanje. Nou di l ke li te antre anndan palè nasyonal avèk jip. Avèk soutyen, avèk perik nan tèt li, e nou di nou prale jiskobou. Nou di, militan li pran nan espas y ap trete militan Channmas yo, yo pa militan Channmas, ok? Se nèg k ap vlasiye, yo pa militan Channmas, paske tout krèm militan yo, jodi a, men yo la. Lè w pran yon nèg tankou Fanfan fè tout batay anndan batay ki te genyen yo, se sa k fè nou te di, anndan opozisyon pral gen yon lòt opozisyon, pou sa ke nou te di l, paske nou te konprann batay la, li pa t ap kanpe nan wout, e jodi a nou wè moun sa yo, yo pran tout dechè sosyal yo, lè n pran yon pakèt dechè sosyal. Nèg yo pa gen ni lekti ni ekriti, nèg yo pa konn li, nèg yo pa ka ekri non yo, menm chèk yo ba yo a, yon ti bagay 10.000 goud yo pa ka chanje l. E jodi a, nou wè se nèg sa yo ki vin nan espas la, pandan se t ap di militan Channmas, n ap di moun k ap pale de militan Channmas yo, fè yon ti rekil, panse, paske yo konn tout moun ki te nan batay anndan Channmas yo. Militan y ap di a sa yo pa militan, se dechè sosyal Channmas yo. Se de nèg mèt la ki pa t gen ni lekti ni ekriti, se de nèg ki t ap mache dèyè moun. E jodi a nou wè sa avèk moun sòt yo. Lè w pran vye dizay kanapevè ki pa menm pa ka pale, k ap vin radote, mèt la. Se yon bagay terib. E jodi a lè w wè tout sektè demokratik la ki se sansi devastè piyajè, se tout dechè sosyal yo l pran pou l vin fè goumen kont popilasyon ayisyèn nan. Dizay pa konn li. Lè w pran yon pakèt nèg, operasyon moun fou. Yo ka rele yon operasyon operasyon moun fou. Moun fou gen yon grenn bagay ke l ka fè. E tout fatra l jwenn li pote wi. Nou menm nou di ke Channmas son kote de refleksyon, Channmas son kote moun k ap emèt ideyoloji, Channmas son kote kote moun chita pou yo konprann nesesite kòman bagay yo sipoze chanje. Paske nou konnen tout revolisyon sou plas piblik ke yo fè. Paske jodi a, yo pa ka pran tout dechè sosyal yo pou yo vin di se militan. Yo pa militan. Gen militan Channmas. Se sa k fè nou di, fatra pa fè sou bale, se bale ki gen pou l bale w. Men, jounen jodi a, nou konnen ke nou t ap goumen kont ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ki diferans ou fè ant pandan ke SDP li menm, li gen yon bon pati nan pouvwa avèk lè Jovenel Moïse te la? E mwen menm m toujou pran sa kòm pozisyon m. Mwen toujou di l, SDP ki se sansi devastè piyajè. Nou di SDP. Li pa gen ni lekti ni ekriti paske nou konnen twazyèm vèsyon phtk a se ladann SDP antre. Di Mateli, di Jovenel, kounye a SDP antre lan twazyèm vèsyon phtk a. Nou toujou di, machin nan se douko l douko, se menm motè a ki sou li. Paske lè w pran 10 an phtk, 10 an kote moun pa ka manje, 10 an moun pa ka met pitit yo lekòl, 10 an moun pa ka evolye, chak 3 mèt gen 2 nèg ki kenbe zam kote ke y ap evolye, nou wè 10 an phtk a se yon 10 an mèt la katastwofik. Pou nou pou sa ke nou di l. Paske lè nou wè André Michel nou t ap goumen kote l, nou wè jodi a nou wè sa l fè. Paske nou konn André Michel te fè 2004, e jodi a nèg sa yo pa ka refè sifas la ankò. E sa k fè nou menm nou fyè de pwoblèm sosyetal yo e nou di André Michel ke men boul li jwe. Si l ka vin atè a, vin atè a. E ti militan l ap bay 10 000 goud yo, jodi a, kòman w konprann yo pran yon ti militan y ap bay 10 000 goud lan lotri? Kòman w konprann ke jodi a se koripsyon ke l ye? Lè yon nèg di ke l met yon nèg lan dinite, l ap ba l 20 000 goud, jodi a nèg la pa siyen yon kontra. Fòk André Michel ka di kote l jwenn kòb sa pou l ap bay militan, l ap bay dechè sosyal Channmas yo kòb sa. Lè yo di militan, se dechè sosyal Channmas yo l ap bay kòb sa. Jodi a pou sa nou di e dechè sosyal yo l ap bay kòb sa? Kot André Michel jwenn kòb sa? Jodi a, èske se yon bagay k ap fèt nan transparans? Pa gen transparans. Jodi a, 20 000 goud André Michel ap bay nan Channmas pou li apeze Channmas pou kawotchou pa boule, pou nou pa mobilize a, nou di André Michel se byen konte mal kalkile. Paske fòk André Michel di kote l jwenn 20 000 goud sa l ap bay militan Channmas yo. Apati de lendi, li te di l ap koupe. Nèg yo pa ka jwenn 2 chèk. Fò yo di, an tèm de referans, an tèm de mèt la, wè sa m di w, kòman m te kab di, kòman m te ka itilize mo sa? An tèm de, gon jan yo itilize mo sa wi. An tèm de, kòman yo di mo sa? M ap ba w kòman yo di mo sa wi. Fò m di w kòman yo di mo sa. Jodi a, si n ap fè yon bagay, fò nou ka konprann. Paske si pa gen sa yo rele asavwa mèt la, pa gen sa yo rele mèt la, sa w ap fè a, yo pa konprann sa w ap fè a mèt la. Fò w di kote w jwenn kòb la. André Michel pa ka ap bay 20 000 goud. Kot transparans lan ye la? Se mo sa m pa t ka di a. Kot transparans lan ye la? Fò André Michel di kote y ap nan diyite. Kote diyite ap peye. Pandansetan, gen ti malere k kanpe la nan Channmas ki pa ka touche, k ap travay, k ap peye machin, k ap vin la chak jou, k pa ka touche. Kote André Michel jwenn 20 000 goud la pou l ap bay militan Channmas mèt la san siyen? Jodi a, fò nou poze kesyon sa. E André Michel, n ap di w sa, nou prale jiskobou ansanm avè w. Paske jodi a, batay ou t ap fè a, li pa t batay byennèt la, se te batay pòch ou. Lè y ap pale de André Michel ki yo di ki se avoka pèp la, nou di non, André Michel pa ka avoka pèp la. Avoka pèp pa fonksyone konsa. Avoka pèp la, li san diyite, li san moral, oke? Paske sa k ap fèt yo la, li sipase nou, nou menm antanke Ayisyen. E jodi a nou wè, se kabrit la k kòche menm jan ankò. E nou di, twazyèm vèsyon phtk a se fini ansanm avè l. Paske jodi a, si n pa t antre nan konsèp sa, nou pa t ap janm konnen ni ènmi nou, nou pa t ap konn ni zanmi nou, ni moun ki pa zanmi. Sèl grenn bagay ke m ap di Bondye, pwoteje men, pwoteje m anba zanmi m yo, m idantifye ènmi m yo. Oke? Paske ènmi m yo pa ka tiye m, se zanmi m yo ki ka tiye m. M ap di sa ankò, le plus grand architecte de tout l'univers, a savwa ki se Letènèl ki fè linivè. M ap di l pwoteje men m anba, pwoteje m anba zanmi m yo, men m idantifye tout ènmi m yo, yo pa ka tiye m ankò. André Michel pa ka tiye m ankò. Se sa ke m vle di. Paske sa m ap di a l pa angaje ankenn moun, li angaje mwen menm Fanfan ki t ap batay nan espas la. Ke nou di sa k ap fèt la, byennèt sosyete a pa ladan l, nou prale jiskobou. Mèsi. Menm lè nou pale de kondisyon de vi, nou wè vi an ki sa l ye? Vi an, lè w ap mennen yon vi, fòk ou gen sa yo rele mwayen ekonomi. Fòk ou gen sa yo rele yon kapasite kote ke ou kapab jere fwaye lakay ou. Fòk ou gen sa yo rele yon minimòm de konfyans avèk leta, avèk leta peyi w, ou kapab jwenn yon posiblite pou jwenn sekirite, pou kapab dòmi byen, pou manje byen. Ebyen jodi a la nou wè e pwoblèm ensekirite a pa janm rezoud, pwoblèm lavi chè pa janm rezoud. Olye pou sa yo ta rezoud, se detwi y ap detwi nou, yo fè yon fason pou yo pije nou, pou yo mete nou nan paswa pou yo pase nou. Ebyen jodi a nou chwazi pou nou di sa ankò, afè de privilejye de manje, ou konprann, e viv byen, nou menm nou pa lan sa. Nou menm antanke militan Channmas, donk nou ka di nou pa, nou pa, nou pa, nou pa gon pa de responsablite kote ke nou kapab di leta pran responsablite l pou nou, pou li konprann sa k rele nouriti lan. E yon peyi ki gen pwoblèm nouriti se yon peyi, se yon peyi ki gen anpil pwoblèm. E pwodui nesesite a se li menm ki kapab konstwi yon vi. Ebyen jodi a ki sa k pase? Lè nou gade yon seri de nèg ki te fè 2004, lè w pran egzanp Nenel Cassy, André Michel, Marjory Michel, lè w gade jan de moun sa yo kounye a la, e menm moun sa yo ki te fè 2004 kounye a, ki sa k pase? Pa menm yo menm kounye a k ap tete? Ebyen yo pran yon seri de, yo pran yon seri de militan ke yo chwazi pou yo bay djòb, pou yo bay chèk 20 000 goud. Ebyen jodi a nou menm nou di nou p ap kriye pou chèk non, men n ap di yon sèl bagay, se pa sèlman moun sa yo ki te goumen, se pa sèlman moun sa yo ki te chwazi pou yo fè batay la. Ebyen jodi a nou chwazi pou nou met lan tèt nou, antanke militan, antanke militan k ap goumen lan Channmas, nou kapab di, jodi a la, batay nou an p ap kanpe lan wout, ke n ap kontinye batay jiskaske ke nou jwenn yon solisyon anndan peyi a. Tchoul milat la. Sa vle di ke milat mèt bat yo, li mèt fè tout jan avè yo. Sa k fè jodi a la nou menm, nou tchaske nou di lajenès an, popilasyon ayisyèn nan, kle je w, ensekirite an, e pa mesye ou wè t gen zam nan men yo t bay li. Se moun nou pa wè yo, moun ki gen gwo antrepriz yo, se politisyen k toujou pran pòz y avè nou yo, se yo t met ensekirite a. Sa k fè ke nou di popilasyon leve kanpe, pase jenn yo, yo grangou, yo bezwen lekòl, yo bezwen lopital, nou bezwen wout, peyizan yo bezwen plante, yo bezwen dlo pou yo viv, yo bezwen kouran. Gade, jodi an, an nou pran desizyon. Nou fon sèl inite pou nou retire peyi an menm jan zansèt la te fè l la.